Jan m te di nou, m pa vin pou pale, m vin pou m koute. M vin pou m eseye, dans la mesure du possible, reponn kesyon nou ka gen. Donk, m p ap pi long ke sa. Desauguste, je te remets le micro. Vas-y. Merci beaucoup, Premye Minis, e mèsi yon lòt fwa ankò a nou chak ki la, a nou tout ki fè deplasman. Tankou m te di li, n ap gen de nivo de kesyon. Yon premye gwoup kesyon k ap soti pami nou, nou ka poze kesyon nou vle. Yon dezyèm gwoup kesyon k ap soti nan moun k ap swiv un peu partout à travers le monde, sur les réseaux sociaux, en ligne, e k ap swiv Fowòm Sitwayen sa, pourquoi pas lancement officiel de Fowòm Sitwayen an. Puiske se nou ki la, e se avèk nou n ap kòmanse, n ap jis idantifye nou, epi n ap poze kesyon an a Premye Minis lan e sètènman a rès manm gouvènman an ki prezan avèk nou jodi a. E yonn nan kesyon ke n ap li, li sanble gen rapò avèk ensekirite. Bonjou Premye Minis, mwen se Rosie. PM, CPT a la depi 6 mwa. Ou menm ak gouvènman an, nou la depi 4 mwa. Manman m antere, mwen pa te gentan ale nan lantèman li. Jodi a se fèt mò. Kilè m ap ka ale sou tonb li? Rosie, mèsi bokou pou kesyon sa a. M rekonèt ke pou moun ki bezwen al lakay ou, ki gen, ou bezwen retounen nan peyi w, ou gen ijans ou, 4 mwa ka parèt kankou 4 an. E sitiyasyon n ap viv la a, mwen ka di nou ke li gen yon aspè trajik ladan li, lè w gade non sèlman enpak li sou moun ki dirèkteman dans l'œil du cyclone de gang yo, men jan n t ap di l talè a, gen yon pakèt moun ki pa dirèkteman nan kote nou gen ak de vyolans yo, e egzanp Rosie a, se yon egzanp palpab. 600 000 deplase, m di nou sa la, 700 000 deplase un peu pwòch, anpil nan yo mal wè, anpil ladan yo lan lekòl Pòtoprens, e yo pran kòm lye lekòl Pòtoprens, yo la depi, bon, pratikman plis d'une année, yo poko konn ki lè y ap ka retounen lakay yo, pa gen travay, y ap viv dans des situations excessivement précaires, e tou lè jou y ap poze m menm kesyon. Akoz de sitiyasyon sa a, manje pa ka sot nan pwovens pou vin Pòtoprens, sa fè pri manje pi wo. Moun ki malad pa ka jwenn swen, m al lopital jeneral ki se sant de referans peyi a, lopital la pa fonksyonèl. M pa ka di nou konbyen fwa lan jounen an, m rankontre yon Ayisyen, yon Ayisyèn ki di m, Premye minis lan, ki lè w ap louvri wout sid la? Ki lè w ap louvri wout nò a? Ki lè n ap ka retounen lakay nou? Ki lè sitiyasyon ap, ki lè n ap ka dò? E m santi mwen viv pèn e angwas moun sa yo tou lè jou. Gon lòt bagay tou ke m viv tou lè jou. Se pèn e angwas fanmi polisye ki pran bal e ki mouri pandan y ap eseye pwoteje rès sosyete a. Donk, pou mwen, m pa bezwen di nou ke se yon sitiyasyon ki ekstrèmman ijant e ki ekstrèmman enpòtan e ki mande enplikasyon tout moun. Lè m vini m fè evalyasyon kesyon sekirite a, m ap mande n 2 minit pou sou sa. Lè m fè evalyasyon kesyon sekirite a, youn nan premye bagay nou wè, se ke nou pa gen ase bra. Nou pa gen ase bra. Lè n gade polis nou an, nou wè nou gen apeprè, e mesye yo la, yo ka di nou sa, Ayiti gen apeprè 70 polis pou chak 100 000 abitan. Donk, si w pran Salvadò, k ap goumen avèk menm kriz la, li gen 300 polis pou chak 100 000 abitan. Si w pran Salvadò, gen lame, mwatye popilasyon l, li gen 4200 militè ki fè pati de fòs k ap goumen kont bandi. Si n ap swiv nouvèl, semèn pase a la, gen brigan, Salvadò pral entèvni sou brigan, li gen 500 polisye, men li pote 2500 militè. Kolonbi gen 600 polis pou chak 100 000 abitan. Mwen menm ann Ayiti, m ap goumen avèk 80 polis ki vrèman ap bay nanm yo pou yo pwoteje nou. Donk, premye pwoblèm mwen genyen, se ke m pa gen bra. Men, Ayiti te gen lame. Sa k pi jèn yo gen dwa pa sonje sa, men nou gen lame. Nou te gen lame k pou ede nou pwoteje tèt. Nou te gen lame k pou te mache men dan la men avèk lapolis. Nou te gen lame de lè. Nou te gen ayewogà. Nou te gen lame ki te pwoteje dlo. Nou te gen kazèn ki te pwoteje fwontyè. Lè n vini, nou jwenn ke sipò endispansab sa a pa la, pa egziste. M ka di nou ke lan tout peyi lan zòn nan ki gen tip de kriz de gang sa yo, lè yo dekrete eta durjans, se paske yo vle ranfòse polis yo avèk kapasite sa a ke lame ba nou. Donk, youn nan ijans pou nou retwouve sekirite a, se pou, 1, nou ranfòse efektif lame a. E menm la ankò, paske sa n gen nan men nou la a, se yon bagay yo rele geriya urbain, kote ke moun yo ankastre dans des quartiers. Se yon pozisyon defansiv. Dans tous les pays du monde, n ap bezwen retounen a ame an tou. Donk, kisa nou fè depi m antre? Depi m antre, m kouri al di kominote entènasyonal la, m pati m al wè yo pou m di yo ke ni kalite, ni kantite èd y ap ban mwen an, l pa bon, l pa sifizan, l p ap rezoud pwoblèm mwen. M bezwen elikoptè. M bezwen pi bon dwòn. M gen.